Menm aktivite yo ye menm. Ah, ou konnen nèg poze nou ye. E sa byen, sa byen, m pa wè w menm non, nan baz. Ebyen, ou konnen men, nèg pa fè manje, yo pa konnen, men sa gen papa. M poze m menm, ou konnen nèg malad menm. N ap jere près nan sa menm. Bon, yo di flannè sèlman n ap flannè nou menm mesye. Pa sa, nan ki peyi mesye? Bon, peyi a byen di menm, y ap wè nou ka jere flannè menm. Pa gen kòb non frè. Nèg galan nou ye. Chaje men, yo menm li gen sa gen mo pa pale. Ah, ou konnen nèg poze, mwen, m konnen mwen, m ap pran sa madanm mwen an la. Mwen pase mesye kot madanm nan mesye, gade nou pa gen madanm mesye. Non, mwen e timoun m ye, epi bon, ou konnen timoun m ye. Jèn jan flannè. Non, mwen tout moun konnen m jèn jan, men mwen an limit men. Mwen menm se pi flannè, sa pi flannè. Yo, mwen pi flannè, papa, mwen pa gen fanm p ap koze non tchou. Mwen, nèg la di pi flannè, men nèg la pa konn kote m ap pale men. Ou konn sa m di w la men. Alèz. Ou pa ka vante tèt ou men, ou konn sa m di w la, ou pa ka fè lwanj pou tèt ou, nèg la konnen men. Ou konn sa m di w la frè. Medam, ou pa konnen depi lòt jou m pa wè Bea? Serye? Wi, depi lòt jou m rele l. Ah, nan fòkè wi. Poze, li pa janm pa fè stupid sa. W ap kite l? Wi. Non, m pa renmen l non. E li menm. Medam, mesye, ap pale pil tenten, fè tonton. Ok, e se bon. Ah, men twa medam, wi. Aprè nou di ap fè men flannè a la, vwa. Non, misye di l pi flannè pase m, men twa medam ap pase la. Misye rele medam yo la pou mwen. Ebyen, m ap tann. M ap tann paske jèn jan. Y ap pale anpil. Anpil bagay. E jèn jan. Matmwazèl, sa k nan mitan an? Ebyen, n ap tann ou a e jèn jan ye. Nou trè janti. Yes. Sa w konnen? Mwen twonpe wi. Twonpe. Yes. Twonpe. Se pa son mesye non, se moun. Bon, fè rapid, ann ale, Naïka. Lete. M pa metrize non. Wi. Mwen p ap ka kanpe non mesye. Non medam mwen ap tann nou. Non m p ap kapab. Dakò. Dakò. Avè stupid gason sa. Waw. Pa gen kou non men. M tande jèn jan ye. Men parèt dèyè kòman pou parèt sou yon fanm, li mal kanpe fi a. Talè, premye fwa nou kwaze yon fanm mesye. Se le pi mawozo ki nèg la. M pa mawozo monchè, premye fwa ou kwaze yon fanm mesye, ou pa ka bon sou fanm nan. M pral moutre w sa k jèn jan. E m pral moutre w kòman yo kanpe fi. Ou genlè pa pran nimewo fi a. Kibò? Woy! Bon, m bay telefòn si m pran nimewo fi a mesye. Ou te ka pran monchè, ou gen tèt men. Non men pou m bay telefòn, sou ki telefòn m pral mete? Bon frè a te gen telefòn nan men li. Alèz! M pa t wè sa monchè, bon fi a, depi fi a pou mwen l ap toujou pase la. Ti gason sa yo chak jou m wè yo chita bò lari a la yo pap leve mi yo pap leve livyè chak jou depi yo wè fanm ap pase se rele rele ou menm kote moun ou al kanpe a la toujou. Non bon m di w m pa konnen m fèk vin nan zòn nan e m te pou di m jennonm nan rele m pa ka meprize l. Ou pa ka meprize l fò w aprann meprize l. Kote. Mwen l ap toujou pase la. Sanble w plis ka fè djòlè ke fè. Pa di way, pa di way. N ap tann, n ap tann, n ap tann yon lòt medam pase la. N ap tann yon lòt medam pase. la. N ap fè bay, mwen m oblije ale. Mwen konnen m pa l ap nan pye monchè, mwen m ap tou lage mwen. Ann lage mesye. M pa t konnen. Se mwen m gade m ta annik gade l epi m Enben, e pa tout jou pou ap meprize yon moun meprize l non. Se pa avèk tout moun pou kanpe pale. Enben medam m ap mande nou eskiz m pap fè sa ankò. Ok? M pap fè sa ankò. Dakò medam. Enben ann ale pitit. Ok. Tout sa nou fè la nou pa ka fonksyone non. Si manman m pa t mouri la, bò nou pa t mouri, nou pa t ap nan eta sa nou ye a la non. Frè, bagay yo di frè, bagay yo di men. Men, n ap reziye nou frè paske lavi se konsa. Sa k pi mal la, nou goumen, nou bat kanmenm, nou fini etid nou frè. Menm ke nou poko ka al nan fakilte, men kanmenm, nou fini etid nou kanmenm. So, n ap reziye nou bro. N ap reziye nou frè. Nou p ap dekouraje. Fò n panse men, nou pa konnen si e moun n ap mande èd oubyen n ap mande nan lari a. E nou p ap janm bese lèbra. Nou p ap janm bay bay, kòmsi nou p ap janm al nan manyen bagay moun ki pa pou nou. Men. Toujou ap bat pou n pouse. Panse negatif la p ap janm vini. Li p ap janm vini nan nou. Paske gras a Dye nou edike pou sa. Menm ke nou pa t leve avèk paran nou, men kanmenm, Bondye fè n gras. Bondye pase nan kè w tou, so, li fè w ou tèmine e ou pouse m tou pou m fini. So, se youn nan rezon ki fè m toujou gen plis respè pou ou. Frè m, m konnen, frè m. Frè m, m konnen, m konn tout bagay. Se youn nan rezon ki fè m plis renmen w tou. Sa vle di, m p ap janm sispann remèsye w. Premyèman, m ap remèsye Bondye, dezyèmman, se ou menm. Si m ta nan nivo m ye a la, malgre bagay yo pa tèlman dous pou nou, ekonomikman, men kanmenm, m panse, si m ka konn kòmsi kòman pou m abòde yon moun, kòman pou m kanpe nan lari pou m pale a yon moun, se gras a ou. Men fò n pran lari a la, e pou n wè sa k gen nan lari a. Frè m, m grangou anpil la wi frè. N ap pran lari a, men. Ou kwè m ka mache frè? Chè. M poko pran anyen la non. On ka moun la men. Nou pral wè si kòmsi si moun nan ka ede nou. Nan yon seri de bagay men. N ap reziye nou. N ap reziye nou, n ap pran lari a. Ann ale non frè. Kèt mesye, depi maten, depi avanyè ke m te wè, m te wè medam yo, bon, m pa konn sa yo gen, depi lè yo fin kwaze avèk ti mesye yo, bon, m pa konn sa yo pa, m pa konn sa k pase yo. Jodi a, kòm granmè a pa la, bon, m ap fè yon rive kote yo pou m wè kisa yo ye. Paske m pa konn sa yo genyen. E m konnen lè yo rive tou, yo pral fè stil mwen, m ap fè stil pou yo. M pa konnen si m ap wè l la. A yo pa janm chita lakay yo yo menm. Se pa la yo ret ankò. Se pa ki ye tann dat sa a? Ah! Bestie! Sa k gen cheri? Poze. Ou anfòm wi baby. E ou menm tou. Ki pase a pitit? Pitit mwen fè. Mwen pa n ap pale bagay la deyò. Ah! Ou konnen. M kontan wè w wi. Se pa pase pitit. Hey, ban m di pitit la, mwen depi lè m sot kot Sara anba, lè nou t ap moute anlè a. Epi lè m te kwaze ak. Pa pase pitit, m pa janm wè Sara non. Sa k pase? M rele, m ekri, m pa janm jwenn, m pa konnen. Epi yo di Sara, yo di Sara malad. Pitit, Tara tèlman anvi wè w. Si m di ta, pitit antre. Ah, Tara la tou? Wi. Oh, oh! Gen zen. Tara tèlman anvi wè w. Sa nou fè nèt la menm pa bon pou nou non. Frè, la yo di, la yo di. Mwen menm la m pa ka sipòte non frè m. Sa menm, nou ta eseye frape li menm. Frè m grangou, frè m grangou menn. Nou ta eseye frape nan lakou sa menm pou nou wè si gen moun ki ka ede nou la. Ou panse n ap ka jwenn yon bagay? Bon m pa ka di w n ap jwenn yon bagay men sajès moun nan menm. Si moun nan ap depanse, moun nan konn sa k vi a menm. Li ka eseye wè, li ka ede nou wi. Ou konn ayisyen, ou konn sa k ayisyen frè m. Men se ladann, e ladann fi nou lekòl wi. E ladann wi. N ap reziye nou. Nou mèt te pran malonèt nou te pran wont men n ap reziye nou gran frè, ti frè. Bagay la pa dous menm la non. M panse nou pa gen lòt chwa non. N ap reziye nou, n ap priye Bondye, m panse kanmenm Bondye ap voye yon lamann pou nou kanmenm. Pase pitit Bondye nou ye frè m. M espere sa e m kwè sa frè m. Nou p ap dekouraje non. N ap eseye fè sa. N ap eseye, bon ann ale non. Ban m rele Tara pou cheri. Dakò baby. Dakò. Tara! Tara wi! Kote l ye la? Tara! Tara! Ti fi sa tèlman renmen mache. Tara! Ebyen ki bò Tara ye menm li menm? Oh, pitit. Mike ap wè nou wi. Mirak. Pitit genlè. chonje tou. Ou pa tande l di m ta chanbre Sara tou? Ebyen, kote l ale? M pa konnen, pitit la. So, Tèlman. Sa k pase chita non? M te byen bezwen nou la, paske m gon news pou nou ti. Ban m sen, pitit, ban m sen. Pa ti news. Ey, ou pa konnen yo di ti dam ki rete anlè a, ki te renmen avè youn nan jèn gason sa yo? Ti dam ki te rete anlè a. Ey, ey, apa sa, ki jèn gason? E pa ti bagay jou la m t ap pase avan yè yo te rele m nan? Yes, vwala! Ban m sen, pitit. Pitit o, m pa ba w manti. Wè jou sa a, ti o! M pa t menm Non, tanpri, tanpri, tanpri. Ey. Frè, m te gentan pale avè w, papa m. M pa ka mache, frè, e la. Tande, frè m. Frè m. Piga, piga medam yo ta wè nou mal non. Ebyen nou pa konnen, n ap eseye. N ap reziye nou, reziyasyon. Non, frè m. Non. Bonswa mesye. Nan kisa wi? Grangou m gen pou arete nou la. Depi nou pran nan lari a la, tout chèk nou fè nou pa jwenn. Nou ka eseye konprann. Si nou ka eseye konprann, nou ka ede nou. Sa ka fè pou nou a. N ap vini tout swit. N ap sove, frè. Frè, se bagay yo te di la. Nou pa t bon menm non. Mesye, frè. Mesye. Nou pa t bon menm menm non. Monchè, medam, nou ka konprann sitiyasyon an, frè. Se jèn nou ye, se jèn nou ye, nou ka eseye konprann. Sa m di la? Madam, m ap vini. Ok baby, kòm tou li gen bagay, konnen se pa la ke m rete, sa vle di m rete pi anlè. Sa vle di m vin kay zanmi m nan, sa vle di m pa konnen. Genlè l al veye yon bagay pou l ba w. Li ta fè nou byen, cheri. Sa w gen? Mwen fòk fè l pa bon di nou non. Li pa bon di nou. Li pa bon di nou. Eskize m wi. Fon ti tan mwen la, m ap vini. Papi! Papi, poukisa w fè sa? Poukisa w fè sa? Paske ou gen yon kè di konsa. Mwen nan di grangou, men mwen menm m konn grangou tou wi. Ou pa pale anpil nan tèt. Ou pa pale se konsa w te ye non. Mezanmi a chay menn. Èske w wè ou menm? Epi wè li pi nève pase mwen, li fèmen baryè a nan boul figi ti mesye yo epi li vire la chita. Sa dlo la se dlo al voye lave vaz. Pa chaje tèt mwen ok, m fin fè l m fè l nèt. Ban m al dèyè ban m al dèyè bagay la tande pou m sèvi paske ou gen tanperaman. Franchman ou gen kè bèt men. Ou gen kè bèt. Po moun ki sou moun pa moun. Ey, Rose Michelle fèmen bouch ou la. Po moun ki sou moun pa moun. Ou pa gen dwa pou voye dlo sou ti mesye yo. Fèmen bouch ou la ankò wi. Ok. Ey, Tara poz ou. Kote ou fè la? Map mande w eskize. Paske li se zanmi m se vre, li gen yon tanperaman dwòl lakay li. Se pa fòt mwen, m se si m ka sèvi nou. Baby, e pa ou menm, sa e pa ou menm non. But nou eskize w tou, nou di w anpil mèsi pou sa. But se pa ou menm, se pa ou menm ki fè l. Sa ka rive li pa nan sitiyasyon, li pa pase nan sa. Frè, m te di w non, m te di w non, m pa prale. Ok baby. M te di w non. M te di w non. Se ou ki fè m pran desepsyon sa a men. Nou ka konsa vrèman men moun pa ka minimize nou konsa so. Se pa konsa Bondye te voye nou. Nou gen konesans pou n viv. Se pwoblèm peyi ki rann nou konsa frè. Ok, senp. Ki bò nou rete la? Bon, nou pa ret pre la. Nou pa ret pre. Se nan mache n ap mache nou vin tonbe la. Cheri a, m p ap ba w manti. Pou n byen di w, menm kote pou n rete, nou prèske pa genyen. So, depi lè manman nou fin fè nou, Ou fin fè gran frè m nan, m panse gran frè m nan ki te konn manman m, men mwen m pa t gentan jwenn chans pou m retounen. Waw. So, papa nou se yon vye vakabon, misye pa sousye de nou. Sa vle di pou m di w, sitiyasyon nou twouve nou an, se pa nou ki ta vle ladan l. M panse sa pa ka fè nou dekouraje. M panse Bondye gen yon plan pou nou kanmenm. Ou pa bezwen fatige w, cheri a. Ou pa bezwen panse a sa tèlman. N ap remèsye w tou pou sansiblite w, pou sajès ou tou. Non, paske menm mwen menm m konn grangou, epi menm mwen menm tou m konn santi ke jan ke lè m grangou kòman m ye. Si se lakay mwen ke m te, nou te ye, tankou nou te vin frape pòt kay mwen, sa vle di m te ka resevwa nou byen, men se kay yon zanmi m ke m vini. Men mwen menm m pa t menm atann avè sa ke reyaksyon ke li pral ban mwen an la. Ebyen cheri a, mèsi pou sajès ou. Mèsi anpil cheri. Nou pap ka rete. Nou pap ka rete twòp. M panse yon pwochèn fwa. Ok. Mèsi. Dakò, mèsi. Nou pa ban m non nou non. Non pa m se Johnny, ti frè mari a. Et toi? Alex. Enchanté Alex. Istwa de frè ki leve san manman, san papa. Malgre tout difikilte, soufrans yo kwaze sou chimen yo, men Johnny ki se gran frè Alex pa t janm dekouraje. Li te still toujou kenbe malgre tout soufrans li kwaze sou chimen l pou l te ka pouse ti frè l ki se Alex tèmine etid klasik li. Malgre tou, kanmenm, li fini ti frè l ki se Alex avèk etid li. Yo te kwaze anpil difikilte sou wout yo, men yo pa t janm bese lèbra, yo te ret fokis paske yo gen yon objektif, yon detèminasyon. E yo chaje yon pakèt kalite e yo gen anpil kapasite lakay yo. Men move sitiyasyon, lavi pa t janm sispann ba yo souflèt, lavi pa t janm sispann maltrete yo. Men kapasite sa yo gen nan yo a, yo te toujou kwè ke y ap on moun nan sosyete a kanmenm, paske yo gen kapasite pou sa. Si toutfwa yon moun anvi konnen kòman istwa sa ap fini, pa neglije abòne, so pataje, epi kite yon kòmantè. Trè byento n ap jwenn dezyèm epizòd la. Ret branche.